ti bwa sot fè la, ti bwa sa byen tonbe. Bwa plon. Jodi a la m poko wè kisa m pral kòmanse fè la, paske bwa sa nan mouda m la, m poko wè. E m ta konte kòb la wi. Zòn nan gen vòlè men, m pa wè kijan m ta fè la non. Afè pa m sa gen la. Oh cheri, sa gen la? Sa gen w ap pale pou kò w konsa? Ah, nèg la, n ap gade w konn w ap panse ak lavi a. Bon pou alèz kò w la. Ah, kòman w ye menm? Di m non sa gen w ap pale pou kò w konsa, sa k tonbe? Monchè, m pa ka kache w. On ti bwas ki fèk tonbe la, on ti bwas sot fè. Men m anvi konte l la wi, men m konnen m gen pwojè pou jounen an. Bwas la anpil. Bwas la bèl. Ebyen konte l non, konte l m ap veye, konte l vit, fè vit. Bwas la bèl. Fè vit, pa gen moun k ap vini. Oh, e pa son bon bagay. Ah, ameriken. Wi, la, bay, anpil lajan, bay, ou konnen bay yo bèl la. Se vre, w ap byen pase. Ah, ou konnen, gen lajan la. Ebyen m pa rete non. Ebyen ou konnen. Pase m nan pase ou konnen fò m salye w. Ebyen mèsi anpil wi paske ou fè sa mwen la. N ap wè talè. E n ap pale. Dakò. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ahan. Sa ti nèg sa panse ye la? Ap konte pil kòb sa nan figi m ankò. M ale li pa di m mèsi 5 goud menm. Mwen menm dayè. Ki zòt chen m ap pran kòb sa nan men l? Jodi a m ap pran kòb sa nan men l. M ap desann anba pou m wè si m jwenn yon moun epi nou antann nou pran kòb sa nan men l, sa p ap ret konsa. Sa k bon chita konsa a? Anfòm wi baz. Sa k gen la li? Mwen la, anfòm. Ah. Sa k gen ou tris konsa, di m non. On ti mennaj m genyen fèk sot rele m la. Li di m demen si Dye vle anivèsè l, li pa t janm di m sa. Sa ban m pwoblèm paske pandan se tan m pa gon eyap nan men m la. Ah bon, ou gen pwoblèm kòb? Pa gen kòb menm, ou konnen peyi a lòk, pòch mwen lòk tou. Ebyen oke. M gen dil pou ou. Ou gen dil? Ou konn ti patnè anba sa k gen ti cheve. Ti patnè jòn nan. Wi. Mwen wè l gon bagay l ap regle devan. Ti sexy, ti bagay ki toujou pran pòz ti bredjenn li an. Mwen wè l gon bagay l ap regle nan boul figi m lan menm. Ou veye moun pou mwen. M gade l yon kout je ou menm. Ou p ap fè manti. Oh. E pa manti m di w. Bagay vèt la, bagay vèt la. On pil. Ye la ayisyen. US. L ap regle l. Kounya la. Kounya l fè. Ou konnen mwen menm day. Fanm bay la. N ap met tèt ansanm nou pran kòb la. Pran nou pran n ap separe. Anben di l ap separe antre nou de. Anben ok. Ou di m ti papye ki gen nimewo, bon jan nimewo a, nimewo vèt la. Li menm, li menm, n ap pran. N ap pran. Fè sa n ap fè pou m pral kote l la, m met may sou li ou menm m ap pase epi m ap rele w. Epi w ap esplike l pwoblèm ou. L ap rete w li. Dèfwa depi ou frape kè l, l ap rete w li gen kè sansib. N ap pran kòb la nan men l nou separe. Tout bagay ap regle nèt. Anben ok, m al kote l anba, m ap tann ou. Si w wè m fè yon 15 minit epi rive sou mwen. Anivèsè madanm mwen nan men w tande. Pou la asirans madanm. Gèt, aswè a la m pral byen pase la. M gen bwas nan men m. Moto m, moto m. Èske w gen gaz? Aswè a la m pral byen pase la. M pral boule lajan wi, sa m di w la. Bagay yo pral bèl la nan men m. Aswè la. Oh, se la w chita? Ah, la m chita cheri. Nèg la. Jan m wè w ap bere moto a la, l ap fon sòti la? Ah, on ti pwogram m pral ladann la, m pral boule ti lajan. Ou sa m di w la. Bagay yo bèl nan men m. Ou gen afè. Ah, ou konnen la. Gen de pil fanm, ou boule kòb. Ah, ou konnen. Konn se sa. Tèt chaje. Bon, fanm yo men la aswè a. Ah, ou konnen fanm. Oh, Dayou, sa k gen la? Sa k gen la baz la, kòman ou ye? Anfòm wi. Ou anfòm? Anfòm. Sa k gen la bòs mwen? Ah men, on ti pwoblèm m gen la men. Jodi a anivèsè mennaj mwen, m pa t menm konn sa. Fò m gon ti kòb menm pou m te jere manje. E vre? Pa ba, yo pa bon pou mwen la. Ah bon, ou pa jwenn prete menm? Pwoblèm. Wi, kounye a ou pa jwenn anyen prete menm? Ah, m pa jwenn anyen menm. E vre? Bagay, tout bagay tèt frèt, bagay nèt bloke pou mwen nèt. M lòk. Tout pòch mwen lòk la. Tèt chaje. Si m pa ba w manti, tout pòch mwen lòk la mezanmi. Ah, mezanmi, ou te gon ti bagay mwen t ap regle. Gason parèy ou, tout pwoblèm gason se pou gason k ap regle li. M te kapab vre, men ou konn m pa rekonèt nèg la menn, m pa rekonèt li. Ah monchè kolòn, ou mèt fè m konfyans wi zanmi. Nan zòn nan l rete, ou ka prete l, ou p ap pèdi sa, ou rekonèt mwen, m rekonèt li, m ap fè w jwenn li. M ka gen pitye vrèman, kòm ou di m. Wè, ou mèt prete m li menn. Kòm ou di m menn, m ap prete l li menn. Anba l rete, anba la m rete. Bon, anba la. Wi, li toujou nan zòn nan. Si lè m bezwen l, w ap fè m jwenn li? Ou mèt ba li. Ah, m pa rekonèt fòm tèt nèg la, patnè m pa ka prete li pou lajan. Wè zanmi, ou mèt fè m konfyans, ou mèt fè m konfyans zanmi. Li toujou anba. Ou mèt fè m konfyans. M ap jere tout bagay. Wè, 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 sou kont ou? Ou mèt ba li l mwen di w. Ban m, ban m, ban m, m ap kontwole l. Ba li. Respè pou ou. Pa gen pwoblèm non, frè. Tout bagay ok. Pa gen pwoblèm, m ap al dèyè l nan men w. M pa gen pwoblèm pou ou. Demen si Dye vle, frè. Demen si Dye vle, m ap jere tout bagay. Pa gen pwoblèm. Granmoun nan voye yon bagay pou mwen, men. Yes. Anben ok. Anben ok, Dayou. Dakò, ay byen pase. N ap byen pase la. Ok. Ti fanm sa m pa ka manke l yon jou non. Ou konnen monchè. Anben ok, baz. Ok, zanmi m ale wi. Anben pa gen pwoblèm, kòm m ta pral byen pase la, ou fè m prete kòb la, Ah, ou menm banm vye bagay fanm ou pral regle menm. Ah, pa gen pwoblèm. Ou prete l. Anben ok. W ap jwenn li. N ap ale. Anben ok. Pa gen pwoblèm cheri. Dakò. Kèt. Waw. Netwaye bòt mwen granmoun. M pase men m sou li paske frè m klere, m gen kòb nan mouda m. Ban m rele madanm mwen. Alo. Bebe, a kilè fèt la la? Men mwen. Ok, rele m aprè 2 minit bebe. Wi. M vin dè pa m. M konnen, m konnen w ap vin dè pa w. Men, ou konnen aswè a la menm, m pral nan teke mil. Bon m di w, Ou konnen bagay yo vann chè anlè a. Paske ti kòb m jwenn nan nan men misye a la menm. Tout kòb sa ou pral depanse la madanm ou? Epi mwen menm ki fin pase may nou pran kòb la? M pa, ban m di w, ban m di w, ou konnen m renmen manzè anpil, m pa ka pa depanse kòb la menm. Ah konsa bagay yo ye? Se pa pawòl sa m te gen non. Dayè lè yo voye kòb la mwen m ap jere w. Anbyen ok. Pa gen pwoblèm. M ap jere w. Wa jere m lè yo voye l pou ou. Ah monchè kolòn. Dakò. Yeah, yeah. Wa jere m lè yo voye l. Apa Dayou son bon moun li ye. M ba manzè on kou. Manzè pa janm fache pou anyen non. Ey pitit, pitit. Sak pase? Polis, polis pran zòn nan. Ti patnè wouj la k prete w kòb la w menm. Se yon moun k ap simaye fo kòb, prete moun fo kòb, gaspiye fo kòb nan zòn nan. Kounye a polis dèyè moun. Antouka, antouka jan m wè bagay. Jete l. M pa vle w jete l la. Non, non monchè, men, wè, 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 degaje w, fè sa w vle avè l. M ap jete l pou ou? Jete l. A byen ok, m ap jete l pou ou. Paske, wè, wè. Pa pase nan zòn sa non, ou mèt fè isit. Isit? Non men pa gen pwoblèm. Polis dèyè w, yo pa rekonèt mwen, ti gason an gentan bay enfòmasyon de ou. M ap jete l pou ou. Pa gen pwoblèm. Ok. Ok. Hey, sa l panse l ye la a? Mwen menm dayè m pa t pran kòb sa nan men l. Kaka, li bon sou ti blòdè a, mwen m bon sou li tou. Yo pa bon mwen la non may prete on kòb on kwò ki tounen pou mwen menm. Chet mesye. Bloke. Yo men, jodi a m vin fè kòb la papa. Ah, m ba Jodi a ou te mete m pa kòb la m ba ou jodi a. E pa on vye fo kòb ou prete moun tou. Ki sa ou fè m la? Fo kòb? Fo kòb ou tal ou tal kote m ou tal dèyè kòb la. Kòman sa? Kòman fo kòb la? Sa misye ap di m la mesye? Ban kòb mwen papa. Epi fo kòb ou te prete m. Fo kòb ou tal dèyè l. Kòman fo kòb la? Fo kòb. W ap tann mwen m ba w kòb la. Ou wè mwen m ka sèvi ak fo kòb. M ap ba ou l wi. M ap ba ou l. Jodi a m ap ba ou l. M ap ba ou l. Alo? Apa misye kouri. Misye genlè konnen son fo kòb. Li l ap vin bon sou mwen, anben m bon sou li. Mesye, misye manke tchwe m wi pou kòb mwen ankò mesye. Pou kòb mwen misye manke tchwe m wi mesye. Gade yon kout pik. Gade yon kout pik.